alelouya. Nou glorifye non Bondye, nou bay Bondye glwa, li menm sèl li merite, pou gras li, favè l anvè nou. Se yon privilèj, yon gras pou mwen. Mwen nan amou l, nan mizèrikòd li. Li konnen trè byen kòman dispansasyon sa t ap ye pou nou lè kretyen. Se sa k fè mwen salye w trè fò, ou menm ki se yon sòlda k ap lite nan lame Letènèl. Ou menm ki se yon sòlda k ap lite pou fè volonte Bondye, ki gen pawòl Bondye nan bouch ou. Ou menm ki se yon sòlda ke Bondye konfye pou yon travay espesyal, se avèk ou m vin pale aswè a. E li deja fè 1 è 15 minit nan maten. E nou menm, nou rankontre nou Santiago, Chili. Santiago, Chili. E nou nan komin Renca, Santiago, Chili. Non mwen, bon, non an ekri, w ap wè non an, se frè w, frè Steven. E pou gras e favè Bondye, nou anfas legliz Altar de Dios nan komin Renca, antan Santiago, Chili. E nou te gen yon enkyetid, nou gen yon enkyetid ki vrèman e ki fò nan lavi nou. Epi Bondye li menm, li mennen nou pou nou pataje moman sa ansanm avèk ou. Ou menm k ap jwenn opòtinite pou tande e pou gade videyo sa, li va sèvi yon gran, gran benediksyon pou ou, ou menm k ap mache dwat, ou menm k ap fè volonte Bondye. Paske nan tan sa, se pa yon tan ki fasil pou moun fè volonte Bondye, men moun Bondye rele yo, Bondye gen yon ekip moun li rele sou tè a, moun sa yo, nenpòt jan sa ye, yo toujou ap fè volonte Bondye. Pa bliye ke kisa n ap wè ansanm avèk ou se tout moun k ap soufri pèsekisyon pou laverite nan syèk mechan sa. Ok? Nou pataje videyo sa ansanm avèk tout moun k ap soufri. Tande? Pou tout moun k ap soufri pèsekisyon pou laverite nan syèk mechan sa. Nou nan yon syèk mechan, nou nan yon syèk asasen, nou nan yon syèk dyabolik, nou nan yon syèk ganstè. Se pa sèlman lemond ki gen ganstè, gen ganstè tou anndan legliz. Ganstè anndan legliz, kidnapè anndan legliz, asasen anndan legliz ki pa vle wè moun k ap preche laverite. Sa k fè, mwen pataje, Bondye mete sou kè mwen pou m pataje videyo sa a espesyalman avèk sòlda. M pa vin pataje videyo sa a avèk moun k ap ranste nan levanjil, moun k ap betize nan levanjil. M pa vin pataje videyo sa a avèk yo, m vin pataje videyo sa a avèk sòlda k ap soufri pou laverite. Soufri y ap, sòlda ke y ap pèsekite nan tout bò nèt. Sòlda ke vakabon bandi ap pèsekite nan tout sans nèt pou levanjil, pou yo pa avanse, se avèk sòlda sa yo m ap pale aswè a. Paske se avèk yo Bondye voye m pale. Bondye pa voye m pale la avèk bandi. Bondye pa voye m vin pale la avèk kamoken anndan legliz. Bondye pa voye m vin pale la avèk ganstè anndan legliz. Bondye pa voye m vin pale avèk komedyen anndan legliz. Bondye pa voye m vin pale avèk nèg k ap fè radòt anndan legliz. Bondye voye m vin pale avèk sòlda k ap preche levanjil dènye tan an. Sèvant Bondye k ap bat pou fè volonte Bondye, men dyab la itilize de moun pou bare yo tout kote. Lè m di bare, yo leve dèyè w nan tout sans nèt pou yo wè si atè nou. W ap jwenn moun k ap kritike w, w ap jwenn moun k ap pale w mal, w ap jwenn moun k ap fè konplo sou do w, w ap jwenn moun ki ta renmen w fè aksidan, w ap jwenn moun ki ta renmen w mouri, w ap jwenn moun ki ta renmen fini avèk ou nan tan sa paske se syèk la k konsa menm, tande. Aktyèlman, gen sa k rele yon espri Itlè ki anndan legliz. Espri Itlè ki anndan legliz. Sonje Itlè, prezidan alman, Almay la ki t ap tiye jwif yo. Enben, aktyèlman la, gon espri Itlè anndan legliz. Espri Itlè sa, li la pou l touye tout sèvitè, sèvant Bondye k ap preche laverite. Men n konnen ke l p ap kapab. Gon espri Ewòd. Espri Ewòd sa, li anndan legliz de nos jours. Espri Ewòd. Li sou nèg yo, nèg yo pran pòz yo legliz, men yo pa vle wè laverite. Depi w di yon bagay la ki brile yo, yo vle fini avèk yo vle manje w. Li di, sa k fè videyo sa m pataje l ansanm avèk nou, Bondye mete m sou kè m pou m fè l avèk nou, pou n pa bay tèt nou pwoblèm, paske se syèk la k konsa. Gon espri Ewòd anndan legliz de nos jours. Espri Ewòd ki la pou tiye moun, pou la pou koupe tèt moun k ap preche levanjil. Ki la pou koupe tèt moun k ap pale laverite. Se sa k fè sòlda yo, se ou m vin ankouraje la. Se ou Bondye voye m vin ankouraje. Paske mwen menm li ankouraje mwen, epi l pase m lòd pou m vin ankouraje nou. Labib di nan 2 Timote, nan 2 Timote, m pral li 2 Timote pou ou. 2 Timote, chapit 4. 2 Timote 4. Tande byen wi. 2 Timote 4 di, 2 Timote 4 vèsè 3, li di, Yon lè, ou gen pou wè moun pap vle kite yo moutre yo verite a ankò. Yon lè, ou gen pou wè moun pap vle kite yo moutre yo verite a ankò. Y ap vle pou yo suiv lide pa yo. Lè sa a, y ap reyini yon bann direktè met bò kote yo ki va di yo sa yo vle tande. Se nan, e nan, e nan pwoblèm sa a nou ye jounen jodi a. Gen yon lè k ap rive, moun p ap vle yo moutre yo verite ankò. Y ap prefere suiv lide pa yo. Nan suiv lide pa yo sa yo la, y ap vle touye w, y ap vle asasinen w. Yo ta, yo ta, y ap renmen machin frape w, y ap renmen w fè aksidan, y ap renmen w mouri. Paske yo menm se lide pa yo y ap suiv. Ou menm k ap preche laverite, y ap vle touye w. Sa fè, Pòl di Timote konsa ke ou gen pou wè yon lè k ap rive, moun p ap vle w ansenye laverite a pit ankò, y ap vle suiv lide pa yo, y ap reyini met bò kote yon bann, yon bann direktè ki ba, ki pou, ki pou bò kote yo, pou fè yo tande sa yo ta renmen tande. Sa vle di jounen jodi a, tande byen sa m ap di w, jounen jodi a gen yon bann nèg anndan legliz, yon bann nèg anndan legliz ki pran levanjil tankou yon, tankou yon restoran. Y al nan restoran, yo vle pou predikatè a ba yo manje yo ta renmen manje. Depi w pa ba yo manje yo ta renmen manje a, y ap ba w kout wòch, y ap fè konplo sou ou, y ap di w vye pawòl, y ap fè tout kalte bagay nèt pou yo wè si y a atenn lavi w. Se nan syèk sa n ap viv la, yon syèk mechan, yon syèk asasen kont tout moun k ap preche laverite. Pa bliye m di w, gon espri Itlè ki antre nan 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 anpil nèg anndan legliz. Ki swadizan di nèg k ap preche levanjil. Swadizan di nèg k ap preche levanjil, yo pa preche levanjil vre. Yo pa preche levanjil vre, paske si toutfwa nèg la ap preche levanjil vrèman vre, ou menm k ap preche levanjil, ou konnen w ap sèvi Bondye. konnen se Bondye k rele w, ou konnen sa w ap preche a se verite li ye, ou konnen w ap lite pou fè volonte Bondye, a wè yon nèg pa vle wè w, sèke nèg la gen yon espri dyab sou li, li gen yon espri demon sou li ki sòti pou l touye w. E sa fè m vin ankouraje nou pou n pa bay tèt nou pwoblèm, paske y ap chèche touye nou nan tout sans, men Bondye p ap ba yo pòt. Tande byen. 2 Timote chapit 3. 2 Timote chapit 3, vèsè 11 a 10 a 12. Vèsè 11 a 12. 2 Timote chapit 3, vèsè 11 a 12. Li di konsa ke. 2 Timote chapit 3. Tande byen, m ap li pou ou. 2 Timote chapit 3. Eskize. 2 Timote. 2 Timote chapit 3. 2 Timote chapit 3, vèsè 11 a 12. Li m ap li pou ou. 2 Timote chapit 3, vèsè 11 a 12. Li di konsa, Nan pèsekisyon mwen ak nan soufrans mwen, ou konnen tou sa ki te rive m Antyòch, Ikoni ak List. Ki kalite pèsekisyon mwen te sipòte, men Bondye te delivre m anba yo tout. Tout moun ki vle viv nan sèvis Bondye ansanm ak Jezikri gen pou soufri pèsekisyon. Tout moun ki vle viv nan sèvis Bondye gen pou soufri pèsekisyon. Gen yon ekip nèg ki leve jounen jodi a anndan legliz. Se yon ekip Ewòd, yon ekip Ewòd avèk yon ekip espri Itlè. Yo la, menm jan w wè Temwen de Jewova yo nan lari a, se dèyè moun ki anndan legliz se dèyè yo ye sèlman. Se menm jan tou nèg sa yo leve, se moun k ap preche levanjil yo vle touye. Y ap fè konplo sou ou. Lè w di yon pawòl, y ap tòde l pawòl la. Y ap tòde pawòl la. Pou yo kapab fè moun tande l yon lòt jan. Tout sa w di, ou di l mal, paske depi bagay la brile yo, ou di l mal. Depi bagay la brile yo, yo di ou di l mal. Tout sa w di ki jwenn yo, ou di l mal. Ou merite lanmò, ou merite mouri. Se sa k fè, mwen vin ankouraje nou, sòlda an Kris, nou menm k ap preche laverite, nou menm k ap viv pou Bondye, Nou menm ki resevwa misyon, amèn. Nou menm ki resevwa misyon pou nou preche laverite. Nou menm Bondye te fè apèl avèk nou. Se pa t moun ki te rele nou. Se pa t moun ki te met men sou tèt nou, ki te di nou, nou se tèl bagay. Nou se moun Bondye te revele, ki te rele nou pou nou preche levanjil pou li. Nou gen yon misyon pou nou preche levanjil laverite. Ebyen, y ap chache touye nou nan tout sans. Y ap chache elimine nou nan tout sans, paske dyab Ewòd la, dyab Itlè a, li antre de nos jours anndan mesye ki swadizan di y ap sèvi Bondye yo, pou yo kapab detwi konfyans nou, laverite ke nou gen nan men nou an, levanjil sali de gras ke Bondye ba nou pou nou preche laverite san perèz la, levanjil k ap fè moun soti nan plasaj la, levanjil k ap fè moun soti nan adiltè, k ap fè moun soti nan fònikasyon, levanjil k ap fè moun soti nan de madanm, nan de mari, levanjil k ap fè moun soti nan pale moun mal, Levanjil k ap fè moun soti nan makiyaj. Levanjil k ap fè moun soti nan vye kriyè cheval. Levanjil k ap fè moun soti nan pantalon sere, tout dèyè deyò. Levanjil k ap fè moun soti nan fann tete deyò. Levanjil k ap fè moun soti nan pale moun mal. Levanjil k ap fè moun soti nan bat madanm yo. Levanjil k ap fè moun soti nan souflete madanm yo, nan bay madanm yo souflèt. Levanjil sa yo ke Bondye rele nou pou nou preche sa a, levanjil sa a anmède vakabon, levanjil sa a anmède asasen, levanjil sa a anmède malfektè. Se sa k fè nou menm Bondye chwazi, mwen konseye nou pou nou kenbe fèm nan lapriyè, paske n ap jwenn anpil pèsekisyon, menm jan apòt yo te konn jwenn pèsekisyon. Menm jan apòt yo te konn jwenn pèsekisyon. Tande byen, menm jan apòt yo te konn jwenn pèsekisyon. Labib di nan 2 Timote chapit 3, 2 Timote chapit 3, 2 Timote chapit 3, tande byen, 2 Timote chapit 3, vèsè 3 a 5. 2 Timote chapit 3, vèsè 3 a 5. Li di konsa ke, Kè yo ap di, y ap san pitye, y ap pale moun mal, y ap fè gwo kòlè, y ap brital, yo p ap vle wè sa ki byen menm, yo p ap vle wè sa ki byen menm. Nèg yo pa vle tande laverite, yo pa vle tande levanjil, yo pran pòz yo renmen levanjil. Se menm jan avèk Ewòd yo ye. E sa fè m di w, gon espri Ewòd sou yo, yo pran pòz yo renmen levanjil, men yo pa renmen laverite. Yo pa renmen laverite. Lè w fè eksperyans avèk yo, lè w fè eksperyans avèk yo, ou dekouvri se malfektè yo ye, ou dekouvri se malfektè yo ye. Bondye ba w disèneman, ba w revelasyon, ou wè se malfektè yo ye, depi w dekouvri yo, yo vle touye w. Depi w dekouvri yo, yo pa vle wè w. Depi w dekouvri yo, ou merite lamò. Mwen di nou sòlda, veye nou, veye nou, priye Bondye, chèche Bondye, paske nou menm k ap preche laverite, nou konn wè moun y ap anbwase nou, ban nou lanmen, yo pa renmen nou, yo pa vle wè nou. Nou menm k ap preche laverite, k ap pale de peche tout jounen, pawòl peche nan bouch nou, moun pa vle wè nou. Yo mèt ap anbrase nou, yo pa renmen nou. Yo mèt ap ba nou lanmen, yo pa renmen nou. Lè yo anbrase nou, se kout vès yo ba nou, e kout rad yo ba nou, paske dyab Ewòd ki nan tèt yo, dyab Ewòd, dyab Itlè a k nan tèt yo a, fè yo pa renmen levanjil ki nan bouch ou a. Se sa k fè m vin di nou sòlda yo, pran kouraj si nou wè moun pa vle wè nou, pran kouraj si nou wè moun vle touye nou, pran kouraj si nou wè moun ap kritike nou, pran kouraj si nou wè moun, amèn, pa vle wè nou kote nou pase, paske levanjil ki nan bouch nou an, se li menm ki mete diskisyon an. Paske Kris di nan, nan, Kris di nan Matye chapit 10, Kris fè konnen ke nòmalman li pa vin mete lapè nan lemond, li vin mete divizyon nan lemond. Divizyon li vin mete l antre vakabon avèk moun de byen. Tande byen, divizyon son divizyon antre vakabon avèk moun de byen. Divizyon son divizyon antre vakabon avèk moun de byen. Sa vle di depi se vakabon nèg la ye, ebyen li wè ou gentan wè l, li wè ou gentan sispèk li, ebyen l vle touye w, li vle manje w, li vle fini avèk ou. Kenbe fèm nan levanjil, paske y ap vle touye nou, y ap vle asasinen nou, y ap vle fini avèk nou. Fò nou kenbe fèm nan levanjil, paske dyab la, li soti pou l touye tout moun k ap preche laverite, li soti pou l dezaktive nou, li soti pou l desamòse nou, li soti pou l fè nou, pou l fini avèk nou, paske sa n ap preche an, n ap bay moun limyè, sa n ap preche a, n ap montre moun chemen, sa n ap preche a, n ap ouvè zye moun, sa n ap preche a, n ap retire moun nan peche, sa n ap preche a, n ap enpeche moun tonbe nan peche. Li di nan vèsè 4 la, li di konsa ke y ap mòd an trèt, y ap fè kòlè fasil, lògèy va gonfle lestomak yo, y ap pito plezi, y ap pito plezi pase sèvis Bondye. Y ap prefere plezi pase sèvis Bondye. Se yon bann bandi vakabon yo ye. Se yon bann fanatik yo ye. Yo se fanatik. Yo se fanatik fim. Yo se fanatik fim ki soti. Yo se fanatik foutbòl. Yo se fanatik basketè. Yo se fanatik tout jan de je ki egziste. Men yo fouye kò yo nan levanjil pou yo mare pye levanjil, pou yo mare pye moun k ap sèvi Bondye, pou yo enpeche levanjil fè wout yo, e yo toujou jwenn moun pou yo sedwi moun yo, pou yo lage yo nan pwoblèm. Ou konn sa k pi rèd? Sa k pi rèd lan, pafwa yo pran tèt moun ki fèb pou fè yo rayi moun k ap preche levanjil. E se sa k fè w ap wè jounen jodi a, moun k ap preche levanjil tout bon pa gen zanmi. Ou pa gen zanmi. Ou pa gen zanmi. Ou pa gen zanmi paske malfektè pa vle wè w, vakabon pa vle wè w, lougawou pa vle wè w, vakabon a bib pa vle wè w, pastè a, vakabon pastè a bib pa vle wè w, vakabon evanjelis a bib pa vle wè w, vakabon pwofèt a bib pa vle wè w, vakabon pa vle wè w. E sa k fè, nou menm k ap preche levanjil, m pale nou. Chèche Bondye, kenbe pye Bondye. Si nou pa kenbe pye Bondye, nèg ap detounen nou. Si nou pa chèche Bondye, nèg ap detounen nou. Paske yo rayi nou, yo pa vle wè nou. Paske levanjil ki nan bouch nou an, Bondye pa ba yo l. Levanjil ki nan bouch nou an, Bondye pa ba yo l. Poutèt sa yo rayi nou. Paske n ap ouvè zye moun. N ap ouvè zye moun. M pale nou kenbe fèm. Li di konsa ke, nan vèsè 5 lan, li di konsa ke, y ap fè tankou y ap sèvi Bondye. Tande byen, y ap fè tankou y ap sèvi Bondye. Paske, si yo t ap sèvi Bondye vre. Mesye, m ap di yon pawòl. M pa ka, m pa ka preche yon levanjil. M pa ka preche yon levanjil. M pa ka preche yon levanjil dwat. M pa ka preche yon levanjil pou ap di moun sot nan peche konsa. M pa ka preche yon levanjil konsa pou nèg rayi m, nèg vle touye m, pou nèg pa vle wè m, nèg vle asasinen m, nèg rayi m. M pa ka preche yon levanjil konsa pou nèg rayi m. Se si mesye nou ta preche levanjil vre, si nou t ap sèvi Bondye vre, nou ta renmen m. Si nou t ap sèvi Bondye vre, nou pa ka pa renmen m. Si nou t ap sèvi Bondye vre, nou pa ta ka pa renmen m. E paske nou p ap sèvi Bondye vre, nou pa renmen Bondye vre, nou p ap sèvi Bondye vre, e sou blòf nou ye. Labib di, nou fè tankou n ap sèvi Bondye. Alelouya. Tande byen. Y ap fè tankou y ap sèvi Bondye, men yo pa kwè nan pouvwa Bondye a tout bon vre. Pa mele avèk moun sa yo. Mesye, m p ap mele avèk nou. Mwen p ap mele avèk nou. Mwen p ap mele avèk nou paske nou p ap sèvi Bondye vre. Nou sou medyokrite, nou p ap sèvi Bondye vre. Se sa k fè m vin ba nou konsèy, nou menm k ap preche levanjil. M vin ba nou konsèy, nou menm k ap chèche Bondye. M vin ba nou konsèy, nou menm k ap bat pou n fè volonte Bondye. Se pa tout moun ki anndan legliz ki renmen nou. Yo pa renmen nou vre. Moun ki renmen nou yo, n ap wè yo. Moun ki renmen nou yo, n ap konnen yo. Moun ki renmen nou yo, n ap wè yo. Moun ki, m pale nou, m pale nou, sèvitè Bondye yo, sèvant Bondye yo, m pale nou. Moun ki renmen nou, n ap wè yo. Moun ki pa renmen nou yo, n ap wè yo. Paske depi w ap preche levanjil, ou wè nèg la move, li boude, li pa vle wè w. L ap rele w pou l fè w eksplikasyon, e sou blòf li ye, li p ap sèvi Bondye vre. Li p ap sèvi Bondye vre. Li p ap sèvi Bondye vre. Li p ap sèvi Bondye vre, e manti l ap bay. Mwen, mesye, nou p ap ka touye m. Nou p ap ka touye m paske misyon m poko fini. Nou p ap ka touye m paske misyon m poko fini. Misyon m poko fini. Bondye poko di m misyon m fini. Nou p ap ka touye m, mesye. N ap pale anpil, n ap kritike, n ap fè pòl isit, n ap fè pòl lòt bò, n ap fè tout jan de pòl ki vini. Nou fè konnen m p ap preche, m p ap preche bon levanjil. Nou fè konnen ke m p ap ansenye, m p ap ansenye, m ap di nou kite peche, m p ap ansenye, m ap di nou kite adiltè, m p ap ansenye, m ap di nou kite pale moun mal, m ap ansenye, m ap di nou pa met pantalon sere sou bouda nou, hein, e fi nou ye, nou dwe mete jip sou nou, m p ap ansenye laverite, m di nou pa dwe ap makiye figi nou, fè maskarad nan figi nou, m p ap preche levanjil. Mwen m di nou m pa an dwa bat madanm nou, madanm nou sa pa timoun, nou pa ka bat li, nou di m p ap preche levanjil. Mwen di nou konsa ke isit nou pa bat fi, nou di m p ap preche levanjil. M di nou kwa fò n pa nan fònikasyon, nou pa dwe pral, nou pa dwe pral nan sèks avan le maryaj, nou dwe rete pou nou marye, nou di m p ap preche levanjil. M di nèg pa an dwa ap vòlè bagay moun, nou di m p ap preche, m p ap preche bon levanjil. Mwen di nèg pa an dwa bagay ki vann 1000 goud, nou pa an dwa ap fè moun peye l 50 000 goud, nou di m p ap preche levanjil. Men se sa k pase, kisa nou vle menm, mesye? Kisa nou vle menm nan levanjil sa m ap preche an? Kisa nou vle menm? Mesye, m ap di nou sa, m ap di nou sa, mwen menm, nou p ap ka touye m, ni nou p ap ka fini avèk mwen. E sa fè m vin pale avèk tout sòlda, tout sòlda k ap preche levanjil. Tout sa w ka preche levanjil, mwen vin pale avèk nou. Mesye yo pa vle wè nou depi n ap preche levanjil. Veye kò nou. Veye kò nou, chèche Bondye, kenbe pye Bondye tout bon, paske y ap chèche pou yo touye nou, paske yo pa vle wè sa n ap di a. Sa n ap di a anmède yo. Levanjil wayòm nan anmède nèg yo. Levanjil wayòm nan anmède mesye yo. E pou nou chèche Bondye. Kenbe pye Bondye. Kontinye laverite. Kontinye kenbe laverite a. Kenbe laverite a. Menm jan apòt Jida di konsa ke pou nou kenbe defans konfyans nou. Kenbe defans konfyans nou. Paske nèg yo radòt yo bezwen fè. E radòt yo bezwen fè. Radòt yo bezwen fè. Depi yo ka li yon vèsè. Depi yo ka li yon vèsè nan labib. Depi yo kapab li yon vèsè biblik. Yo gentan bezwen pastè, yo gentan bezwen fè. Yo gentan bezwen fè legliz. Depi yo ka li yon vèsè, yo gentan bay tèt yo non pastè, yo gentan bezwen fè legliz. Depi yo ka li yon vèsè biblik, epi ou konn sa yo bezwen fè? Depi yo bezwen fè sa ou konn sa yo fè? Yo mache di tout lòt moun k ap preche levanjil pa bon levanjil. Entèl pale twò di. Entèl pale twò rèd. Pastè pa konn pale konsa. Gadon mesye oo. Gadon bann vakabon mesye. Gadon bann vakabon. Kounye a vakabon yo, jounen jodi a, yo fè konnen ke pastè gon jan l pale, evanjelik gon jan l pale. An lè Pyè, lè Pyè ap di, mare manman kochon an lage l, l al woule nan labou. Pyè te evanjelis li te ye? Pyè pa t pastè l te ye? Lè Pyè di konsa ke chen an fin vomi, li tounen al manje vomi l ankò. Pyè pa t pastè li, Pyè te evanjelis li ye, sa di evanjelis preche di, pastè preche, preche swa. M'en kote nèg yo jwenn ak doktrin demon sa yo. Mesye sa yo doktrin demon yo ye, ak doktrin dyab, bagay pastè preche, preche swa, evanjelis preche di sa, sa se doktrin demon li ye. E bagay dyab, bagay vakabon yo ye. N ap chèche dra pou nou kouvri. M pale nou. Nou menm k ap preche levanjil, veye nou avèk vakabon nan legliz. Vakabon legliz ka touye nou si nou pa chèche Bondye. Nou menm k ap preche bon levanjil, veye nou avèk vakabon, avèk bib anndan legliz. Lik chapit 6, vèsè 26. Lik chapit 6, vèsè 26. Li di konsa ke. Lik chapit 6. Lik chapit 6, vèsè 26. Lik chapit 6, vèsè 26. Tande byen, Lik chapit 6, vèsè 26. Li di konsa ke, male pou nou, malè pou nou, lè tout moun ap di nou se bon moun nou ye. Malè pou nou lè tout moun ap di nou se bon moun. Paske se konsa zansèt nou yo te aji avèk fo pwofèt yo. Mwen m pa bezwen okenn moun di m se bon moun. M pa bezwen okenn moun di m se bon moun. Nèg k ap preche bon levanjil pa bezwen okenn moun di yo se bon moun. Nèg k ap preche levanjil syèl pa bezwen okenn moun fè lwanj pou yo di yo se bon moun. Mwen m pa bezwen okenn moun fè lwanj pou mwen di m se bon moun. Se Kris ki pou konnen bon moun mwen ye. M pa bezwen okenn moun vin di m se bon moun. Pou m te bon moun, fò m kite nou fè grimas. Pou m te bon moun, lè n ap fè tout grimas nou, fò m te envite nou vin preche legliz kote m ap dirije a. Pou m te bon moun e pou m te kite nou vin vole ponpe, pou m te bon moun. Mesye, m pa bezwen bon moun se pou sa. M pa bezwen bon moun. Si pou m te bon moun, e pou nou fin fè tenten nou, fin fè tenten nou an, epi pou m te ranmase tenten an pou nou. Lè nou fin fè tenten nou, nou pa rekonèt tenten an, pou nou vin mande padon avèk tenten yo nou fè an. Antanke moun k ap sèvi Bondye, nou fin fè tenten an nou, nou kanpe avèk gwo logèy, gwo lestomak nou, epi n ap mache di konsa ke pastè pa vle wè moun, pastè pa vle wè moun, pastè gen ènmi. M pa gen, m pa gen okenn ènmi. Se ke mwen menm m pa mele avèk vakabon, m pa mele avèk bandi, m pa mele avèk tafyatè. Paske ekip nèg anndan legliz ki toujou ap bwè tafya toujou. Ekip nèg ki anndan legliz ki toujou tankou ti, ti bandi, ti vakabon toujou. Paske jis kounye a, konpòtman yo poko janm chanje. Konpòtman yo poko janm chanje antanke moun k ap sèvi Bondye. Yo gen konpòtman ti vakabon toujou, yo poko janm gen konpòtman moun k ap sèvi Bondye. Se sa fè, m ap di nou sa, nou menm k ap preche levanjil, pran prekosyon, paske nèg yo pa vle wè levanjil. Yo kenbe Bib nan men yo, manti, yo pa p regle anyen serye avèk Bib lan. Pòl di pa mele avèk mesye sa yo, pa mele avèk bandi sa yo, pa mele avèk vakabon sa yo, vakabon k ap mache chire, kraze, brize sa yo, pa mele avèk yo, se asasen yo ye. Li di konsa ke malè pou nou lè tout moun ap pale byen pou nou. Malè pou nou lè tout moun ap pale byen pou nou. Se konsa zansèt yo te konn fè avèk fo pwofèt yo. Depi nèg la se bandi e vakabon li ye, tout moun ap pale byen pou li. Woy mesye, pastè sa nan pwen nèg gen lanmou konsa. Lanmou, lanmou. Pastè bandi, pastè vakabon gen lanmou. Nèg kap preche levanjil pa gen zanmi. Mwen m mèt pèdi tout zanmi nèt an jeneral. M mèt pèdi tout zanmi nèt an jeneral, men map rete avèk Jezi Kris. Map rete avèk Jezi Kris, map di menm jan avèk Jozye, Moi et ma maison, nap sèvi Bondye. Paske tan sa son tan vakabon pa vle wè levanjil. Levanjil kap pale de peche. Ou pa wè jounen jodi a, ou mèt di nèg yo tout bagay yap vole anlè, depi ou pale de peche yo move. Ou mèt di tout bagay wè nèg yo kontan avèk ou. Ou di tout bèl bagay nèg yo kontan. Depi ou di yon blag nèg yo kontan. Men kou w pale pawòl peche, tout nèg move. Tout nèg vle goumen. Tout nèg vle voye ponyèt. Mesye, lè a rive, si nou pa konvèti nou pral nan lanfè. Si nou pa konvèti, nou pral nan lanfè. Paske twòp dezòd anndan legliz jounen jodi a. Twòp dezòd anndan legliz jounen jodi a. Depi w nèg la pran je kò l la, talè w wè nèg la pran je kò l. De twa grenn moun li bezwen pou l fè legliz. Lè yon ap ranje kò l la, de twa grenn moun nèg la bezwen pou l fè legliz, fè grimas, mache pale moun mal, fè moun ki egare kwè nan levanjil y ap preche. Mesye, chèche Bondye. Chèche Bondye. M pale nou levanjil syèl, levanjil sali, levanjil verite, levanjil ki pale de peche. Paske nou menm nou pa pale de peche. Mwen nou pa vle pale de peche. E tankou peche pa egziste nan Bib la. Nou pa vle pale de peche, tankou peche pa egziste nan Bib la. Nou pa vle pale de peche. Tèlman nou gen plis lanmou ke Jezi Kris. Nou tèlman gen lanmou plis ke Jezi Kris, nou pa vle pale de peche. E sa k fè, moun ki bò kote nou tankou yon bann Jezabèl. Moun ki bò kote nou tankou yon bann Jezabèl bò kote nou antoure, epi nou di n ap sèvi Bondye. M pa konn ki sèvi. Mwen, m ap di nou byen, Bondye m ap sèvi, e pa li n ap sèvi. Bondye m ap sèvi a, se pa li n ap sèvi. Tande byen, m ap di nou yon pawòl. Li di, malè pou nou lè tout moun ap pale de byen de nou. Mwen, m pa bezwen okenn moun pale de byen pou mwen. Paske moun ki p ap sèvi Bondye pa ka pale byen de mwen. Mwen menm, okenn moun ki p ap sèvi Bondye pa ka pale byen de mwen. Se moun k ap sèvi Bondye tout bon e yo ki pale byen de mwen. Paske moun k ap sèvi Bondye konnen levanjil m ap preche a, èske l se de, èske l de Bondye oubyen èske l de lòm. Pa yon moun lemond pa ka, pa ka pale de byen de mwen. Paske levanjil m ap preche a blese yo, li ba yo kout frèt, li ba yo kout baton, li ba yo kout kouto, li ba yo kout ponya, yo p ap pale byen de mwen. Men moun k ap sove yo konnen èske m ap pale bon levanjil. Moun k ap sove yo konnen trè byen èske m ap pale levanjil. Moun k ap sove yo konnen trè byen èske pastè Steven s on nèg k ap chèche lajan oubyen k ap preche verite. Moun k ap sove yo konnen trè byen èske pastè Steven s on nèg ki renmen lajan, k ap kouri dèyè lajan oubyen k ap preche verite. Mesye si nou pa konvèti, n ap pèdi. Paske jounen jodi a, nou vle bafwe levanjil. Nou pa konn anyen de sakrifis Jezi Kris la. Nou pa konn okenn bagay de doulè sakrifis Jezi Kris la. Nou vle pran tèt moun. Kounye a levanjil m ap preche pa bò isit la la. Kounye a levanjil m ap preche pa bò isit, bò isi a la. Nou vle pran tèt moun yo pou n fè moun yo konnen ke levanjil m ap preche a pa bon levanjil. Paske m pale de peche twòp. M pale de bagay peche twòp. M pale twò di. M pale twò move. E konsa l ye la. M ap di yon pawòl. Sòlda yo, m pral fini, m ap di yon pawòl. Pa bliye, yo te tiye pwofèt Ezayi. Lè yo te tiye pwofèt Ezayi, pwofèt Ezayi pa t fè anyen. Yo te tiye, yo te tiye Zakari. E pa Zakari, e pa Zakari papa, papa, papa a, e, e, e pwofèt Jan Batis non. On lòt Zakari. Yo te tiye Zakari anndan tanp lan. Anndan tanp lan, yo te lapide l a kout wòch. Li pa t fè anyen. Yo te lapide l, men li pa t fè anyen. Verite. Vakabon pa janm vle wè verite. Yo te tiye Jan Batis. Kisa Jan Batis te fè? Pwofèt Jan Batis pa t fè anyen. Ewòd te koupe tèt li. Vakabon pa janm vle wè laverite. Tout batay ki gen jounen jodi a anndan asanble yo, batay fè divizyon, kreye ti gwoup fè grimas, fè ti gwoup wasap, fè ti grimas, ap voye moute voye desann, fè tenten. Yo jwenn moun parèy nou k ap swiv nou. Yo jwenn moun parèy nou k ap gade nou. Tande, Jan Batis pa t fè anyen, yo te touye l. Laverite, lòm pa vle wè. Nèg nan peche pa vle wè laverite. Etyèn, yo te lapide Etyèn a kout wòch. Kisa l te fè? Etyèn pa t fè anyen non. Levanjil la l t ap preche, nèg yo pa t vle wè levanjil la. Yo pa t vle wè levanjil l t ap preche a. Andre, yo te tiye Andre. Kisa Andre te fè? Andre pa t fè anyen. Yo te tiye l pou laverite. Mwen m ap pale nou, nou menm k ap preche laverite. Moun pa renmen nou. Nèg yo pa renmen nou. Chèche Bondye. Mete onksyon sou nou. Fè volonte Bondye. Kole pye nou bò Bondye. Pa fè mesye yo konfyans. Paske yo pa renmen laverite n ap preche a. Filip, yo te tiye Filip. Kisa Filip te fè? Filip pa t fè anyen k mal non, yo te tiye l. Yo te tiye Pyè. Kisa Pyè te fè? Nèg yo pa t fè anyen pou yo touye yo. Sèke vakabon pa vle wè laverite. Yo te tiye Antipa. Hein? Yo te tiye Antipa, pastè legliz Pegam nan. Yo te tiye l. Kisa l te fè? Li pa t fè anyen. Yo te asasinen l, yo tiye l, yo brile l. Li pa t fè anyen. Yo te tiye Pòl. Kisa Pòl te fè? Apot Pòl pa t fè anyen. Yo te tiye Toma. Kisa Tomas te fè? Toma pa t fè anyen. E ke nèg yo pa vle wè moun k ap pale verite. Yo te tiye Matye. Kisa Matye te fè? Matye pa t fè anyen pou te touye l non. Yo pa vle wè verite. Yo te tiye Batèlmi. Kisa Batèlmi te fè pou te tiye l? Yo tiye l paske nèg yo pa vle wè laverite. Yo te tiye Jak. Kisa Jak te fè pou te tiye Jak? Yo tiye l paske nèg yo pa vle wè laverite. Mwen vin di nou, nou menm k ap preche laverite, nou menm k ap preche laverite, nèg yo pa renmen nou. Se sa k fè lè nou di yon pawòl, y ap vire pawòl la. Y ap fè yon jan pou yo si yo ka akize nou. Y ap fè yon jan pou yo kapab di sa nou pa di. E bat y ap bat pou yo kòman yo te ka akize nou. Nèg yo pa renmen nou, paske levanjil n ap preche an atake yo. Levanjil n ap preche a ba yo pwoblèm. Levanjil n ap preche a, se yon levanjil Kris li ye. Li pa gen rival devan mesye yo. Kounye a mesye oblije ap atake nou. Menm jan yo te voye, yo te konn tiye apòt yo, se konsa y ap bat pou yo tiye nou. Kounye a, yo p ap mache vin pran nou ak kout kouto, non. Tande sa m ap di yo. Yo p ap mache vin pran nou ak kout kouto. Yo p ap mache vin pran nou avèk lans, avèk flèch pou yo tiye nou, non. Avèk bouch yo, y ap bat pou yo touye nou. Avèk bouch yo, y ap bat pou yo touye nou. Avèk bouch yo, y ap bat pou yo touye nou. Sòlda dan Letènèl, ke Bondye beni w, ke gras Bondye kouvri w. Ke Bondye fè wout avèk ou. Pa bliye, Kris di, li pa t vin mete lapè nan lemonn, li te vin met divizyon. Divizyon an, moun debyen bò moun debyen, vakabon bò moun, bò vakabon. Moun k ap sèvi Bondye bò moun k ap sèvi Bondye. Nèg k ap charabya bò moun k ap charabya. Nèg k ap fè vakabon bò moun k ap fè vakabon. Nèg k ap fè chowòf bò moun k ap fè chowòf. Moun k ap pale verite bò moun k ap pale verite. Moun k ap kenbe pawòl Bondye, yo zanmi moun k ap kenbe pawòl Bondye. Moun k ap fè bandi, k ap fè vakabon, yo kanpe bò vakabon parèy yo. Vakabon zanmi vakabon, moun k ap sèvi Bondye zanmi moun k ap sèvi Bondye. Alò, mwen fè nou konnen ke tan an fini, tan an fini sou nou. Nèg pa vle wè verite de nos jours. Nèg pa vle wè la vérité de nos jours. Ou wè kilè m pran pou m fè pou m fè video sa? M pran li fè inè 53 di maten. Inè 53 di maten. Video sa, Bondye mete l sou kè mwen pou m fè l. Pou m voye l bay tout sòlda y ap pèsekite, tout sòlda yo sòti pou yo touye, tout sòlda yo sòti pou yo imilye, pou yo elimine w, tout sòlda yo sòti pou elimine w. Pa bliye ke se sèlman Kris k ap veye w e l p ap kite mesye yo fin avèk ou. Li p ap kite mesye yo fini avèk ou. Li p ap kite mesye yo fini avèk yo. Paske mesye yo gen yon espri Ewòd sou yo, yo gen yon espri Itlè sou yo. Yo vle touye tout moun k ap pale laverite. Ke Bondye beni nou, ke gras kouvri nou. Se te frè nou. Mwen ankouraje w sòlda. Kenbe fèm nan lapriyè. Kenbe fèm nan jèn. Kenbe fèm nan vèy de nwi. Kenbe fèm chèche Bondye. Mete w pwofon nan lapawòl Bondye. Antre pwofon nan lapawòl Bondye. Pa kite okenn vakabon twouble lespri nou. Pa kite okenn vakabon fè nou konprann ke levanjil sa ke n ap preche, n ap pale de peche a, n ap di pou moun sot nan peche a, pa kite okenn vakabon fè nou konnen ke nou n ap preche di, n ap joure moun. Nèg ki nan peche yo, fòk yo joure yo menm pou yo soti nan peche a. Paske si yo pa joure, yo p ap soti nan peche a. Gen de moun, gen de nan peche nèg la ye, si se pa joure w joure l, li p ap reveye pou l soti nan peche a. Paske l deja anestezi, Satan deja ba l yon piki sanwont. Pa kit, Satan deja ba l yon piki sanwont deja, li anestezi l nan peche a. Si se pa joure w joure l avèk epe a pou l kapab leve, pou l kapab sove. Ke Bondye beni nou, ke gras kouvri nou. Se te frè nou ki t ap sèvi nou depi legliz Altar de Dios, komin Renca, Santiago, Chile. Ke Bondye beni w. Shalom, shalom. Pa bliye, mesye yo pa renmen w, chèche Bondye. Pa bliye, mesye yo pa renmen w, mete plis onksyon sou ou pou w preche plis laverite. Paske Kris di konsa ke mesye yo kapab touye kò a, men yo pa ka touye nanm nan. Toutotan nèg yo pa ka touye nanm ou, kontinye ba yo verite. Gen anpil moun ki bò kote w k ap viv nan peche, k ap soti. Paske gen yon gwo kabouyay ki pral pete bò kote yo. Gen yon gwo bri ki pral pete bò kote yo. Bri an pral pete, gen moun k ap bezwen kote pou yo sèvi Bondye. Kenbe la avèk verite a. Pa melanje avèk vakabon. Pou w pa kite sa w ap preche a pou w pral imite vakabon. Kontinye preche laverite. Levanjil syèl, levanjil peche. Toujou fè konnen moun ki nan peche p ap sove. Fè konnen moun k ap bat madanm yo p ap sove si yo pa repanti. Fè konnen nèg k ap kache madanm yo sekrè, k ap fè bagay an kachèt, nèg ki gen 2 telefòn, youn fèmen tout tan, yo ouvè lè yo nan lari. Nèg lè telefòn yo sone, yo pa ka pale devan madanm yo avè l. Bandi, vakabon, bandi yo ye. Ekip bandi k ap voye, k ap voye, k ap voye envitasyon bay òm de Dye, bay sèvitè Bondye, avèk fanm, avèk kilòt sou yo, pou yo wè si y a jete w, pou yo wè si y a pale w mal. Pou yo wè si ya avili w. Yon bann baka dyab ki anndan legliz ki pap sèvi Bondye vre. Baka sa yo, yo la pou yo fè grimas. Pou yo wè si ya lage sèvitè Bondye nan pwoblèm. Men Bondye va kenbe nou kap preche levanjil. Bondye va kenbe nou san nou pa tonbe. Pou nou kontinye preche levanjil la jiskaske legliz la anlve. Ke Bondye beni nou. Shalom, shalom, shalom. Rete anba volonte Bondye. M swete ke videyo sa, li ke sèvi w pou kapab fè wout ou lakay Bondye. Ke Bondye beni w. Bòn kontinye dan le Senyè. Shalom.